Ok guys, pou le moman mwen an pwofi, ok. Se teknik nimewo 4 la ke mwen itilize, ok. Etap 4 la. Mwen gentan nan 430, 450 dola pou le moman, epi target mwen se 3490. Mwen vle fè 3490 nan trade sa. Stop loss mwen te la, kòm mwen pwofi, mwen moute li pi wo, ok, an ka ou. Sa se etap nimewo 4 la, ok guys. So, si nou pa aprann etap yo pou nou konnen kòman pou nou antre, kote pou nou antre, ok, so, l ap vrèman difisil pou nou kapab trade. Apre m gen plizyè lin la, chak lin sa vle di yon bagay. Si nou pa aprann teknik nimewo 4 la, so, m pa konnen kòman nou pral fè trade pou nou genyen chak jou. Ok. M gentan nan 460 dola la, m ka pran li, but target mwen se la. Teknik sa, li ka ba w plis kòb. Like, gen plizyè teknik, chak teknik ka ba w yon kòb. Sa pral depann de kòman market la ye. La m pa ka itilize teknik tankou premye etap la. Tankou mete nan 5 minit, apre sa pou chanje li, m pa ka fè li la. Ou ka konprann? Guys, si moun pa konnen sèt teknik yo, sa se pou moun ki nan teyori a, ok? Fò nou aprann sèt teknik yo. Se yo menm ke mwen itilize chak jou. Yo di w kote pou antre, yo di w kote pou soti. Ok?